Matthieu chapitre 5, verset 23 et 24, men sa l di. Si donc tu présentes ton offrande à l'autel et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère, puis viens présenter ton offrande. Éphésiens 4, verset 32, n ap li rapid pou ou. Ale nan Éphésiens 4, verset 32, n ap li sa rapid pou ou. Éphésiens 4, verset 32. Éphésiens 4, 32. Li di, Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Notre Seigneur, notre Roi des rois, Seigneur des seigneurs, nou beni non w, nou egzalte non w e nou ba w glwa kòm ou sèl merite. Mèsi, maten an nou te la, Bondye, nou t ap e vrèman rejwi nou, nou t ap chante e nou tande pawòl maten an, e nou retounen apremidi a, Bondye, pou nou klotire jounen sa a. Tanpri, Bondye, nou menm ki kanpe a, ou konnen nou pa gen yon entèlijans ou konesans vre, Senyè, men nou mande w kòm se ou ki konn toujou ba nou de pawòl pou nou di lè n ap medite, e kontinye fè sa pou nou, e sèvant ak sèvitè w yo ap tande. Se kwa nou priye w, o non de Jezikri. Bondye beni w aswè a. Amèn. Nou vle pale maten aswè a de réconciliation et le pardon. Amèn. E sijè ke nou vle pale aswè a, se la réconciliation et le pardon. Donk, anpil moun, alò sitou moun ki pa konvèti, e yo itilize slogan sa pou yo di, toutotan 10 liv tè pa tonbe sou lestomak mwen, mwen p ap padone w pou sa w fè m nan. M byen di wi, donk, kòm a vrè di m poko tande l nan bouch kretyen, men nan bouch moun enkonvèti, e yo konn di sa, pou sa w fè m nan, m p ap janm padone w. E lè w tande enkonvèti a di w sa, se youn touye w l ap touye w, si l kapab. Men, si pa aza, yon kretyen ta di sa, mwen wè gen de konsèp nan lavi kretyèn nan, li poko metrize. Se la réconciliation et le pardon. Mwen di wi, si wi, m pa di, kòm nou m poko tande l nan bouch kretyen. Si l ta di sa, si yon kretyen ta di sa, gen de konsèp ki trè enpòtan nan lavi kretyèn nan. Se la réconciliation et le pardon. Nou di ke, premye bagay nou va wè ankò, nou di se la réconciliation est une nécessité, surtout pour les chrétiens. Mwen mete yon ti memo pou nou, sitou, la réconciliation est une nécessité, surtout pour les chrétiens, d'après Matthieu 5, versets 23 et 24, ke nou di la, ke nou sot li la. E anpil moun pran ofrann sa, yo pran l sèlman pou lajan. Yo panse se lè w vin depoze lajan sèlman. Men adorasyon w vin bay la tou se ofrann ke li. Amèn. Lè w vin la, se yon adorasyon, se yon ofrann ke w pote. Lè w vin adore la, se yon ofrann ke li ye. Bondye konsidere l kòm ofrann. Se yon ofrann ke li ye. Enben, li si w konnen w gen yon pwoblèm avèk yon moun, se pou w kite ofrann nan devan lotèl la. Epi kisa Labib di w? Va rekonsilye avèk frè w la. La réconciliation. La réconciliation. Si nou ta poze kesyon sa, qu'est-ce que la réconciliation? La réconciliation, c'est l'action de remettre deux personnes en harmonie. De moun ki t ap viv byen, epi vin gen yon pwoblèm. Mwen, m kapab di pou kretyen an, e m kapab di se yon bouya, yon bouya, yon bouya ki gen nan relasyon an. E pafwa, ou menm nan kretyen ou konn jwenn tou, de kretyen gen yon pwoblèm, youn konsidere lòt kòm ènmi. Alò gen dwa pa gen sa nan legliz bò isi a, men pafwa, si moun nan te gen yon bouch kouvè avè w, menm chita l p ap chita kote w non. Si l p ap chita kote w, ebyen, e si l ta wè w, e si l ta wè w tonbe nan lari a tou? Li gen posiblite pou l pase a wout, pa vre? Men si nan legliz la l pè chita kote w, akoz de gon ti bouch ouvè, ki kapab, d'une façon ki poko jwenn soli, ki poko gen solisyon. M pa di gen nan legliz bò isi a, non. Men m di Ayiti, m konn eseye konstate sa. Si gon ti bouch ouvè, si moun nan wè se frè entèl, frè entèl nan ban sa, li fè lòt kote. Pou l pa chita kot sè entèl. E tandiske nou di n pral nan syèl. Men nan avyon n ap moute lè n prale a, lè se, nou p ap chita menm kote. Èske ou panse Jezikri li pral resevwa de ènmi? Si nan legliz lokal la ou ka rive pran sentsèn kòm de ènmi, men nan syèl la ou pa ka moute kòm de ènmi. D'une façon, m pa konn, nan ènmi yo gen youn k ap rete kanmenm, m pa konnen, m pa konn, kòm e pa mwen k ap fè jijman, m pa konn sa k antò ak sa k pa antò. Bon, genlè, pastè Paul genlè gen tout ap rete. Bon. De toute façon, e Labib òdone sa pou nou rekonsilye nou youn avèk lòt. Sitou nan peryòd n ap viv la. Sa k di w ki lè w prale? E nan ven kreyòl di, yon jou fè nwa gen pou kouvri m. Sa k di w ki lè w prale? E m fè eksperyans sa a, wi. M di w, ane pase, lè m wè m ap desann, kote m ap desann nan twou, nan pwofondè a, kòmsi m pa wè limyè menm. M pa wè limyè menm. Men mwen m ap desann, m ap desann, m ap desann, m ap desann, m ap desann. E pandansetan, pandan m sou kabann nan, m ap voye pwent, m ap voye pwent, e madanm mwen gentan kenbe m, m pa konn anyen, m pa konn si madanm mwen kenbe m, tou senpleman, pou mwen, mwen se desann m ap desann. Labib di yon jou fè nwa gen pou l kouvri nou. Ah, e panse avèk tèt ou. Li di ke se rekonsilye, se abandone les rancunes, les querelles, les divisions pour rétablir l'harmonie. Ou konnen sa ba m pwoblèm lè de moun di yo se kretyen, lè w al kote moun nan, donk ou ta vle rekonsilye avè l epi moun nan li menm l ap fè bak. Li pa dakò eskiz, li pa dakò padon w vin mande li a non. L ap fè bak, kòmsi l ap kabre w. Pafwa lè w rele nan telefòn, se lè se telefòn ou li pa pran. Men kote, ki kote nou prale? Nan syèl. Nan syèl. Nan syèl. Nan syèl. E men nou wè li enpòtan pou nou abandone tout rankin yo, animozite yo, kerèl yo, divizyon yo, pou nou fè tout efò pou nou retabli amoni. Alò, Bondye konnen, Bondye ki ekri pawòl la, li konnen sa, li konnen, li konnen, li konnen li pa fasil. Paske, gen yon fason te gen yon bouch ouvè antre nou, rekonsilyasyon an, Bondye konnen li pa fasil. Men, si w vle al nan syèl, menm gen moun di w sanwont. E lè w fè l, gen moun k ap di, a, a, e sè sa a, se yon sanwont li ye. Apa l ap vin pale avè m, kòmsi li bezwen byen avè m ankò. Mwen menm, m pa nan afè sè sa a, mwen menm. Mwen, m te gentan, ou pa sou wout mwen, mwen menm. Menm frè sa a, ou pa sou wout mwen. M te gentan, mwen, m te gentan fini avè w, mwen menm. Nou pral nan syèl. Les ambassadeurs. Kòman sa ye? Èske ou gen yon grenn anbasadè kòm èlmi w? Ou pa gen yon anbasadè kòm èlmi w, madanm ou pa èlmi w, men ou gen sèl advèsè, se Satan Ledyab. Se li menm pou konsidere. Si gen yon moun pou pa di bonjou, se Satan Ledyab. Men frè w la, zanmi w lan, li pa ènmi w. Paske menm jan w wè moun nan li kapab ofanse w d'une façon ou d'une autre, m pa voye pèsonn moun al ofanse moun. Men li posib nan lavi, nan travay ou, nan lekòl ou, nan kolèj kote w ye, nan lakay ou, menm alegliz, pou moun ofanse w. D'une façon ou d'une autre, li kapab rive. Men si li rive, kòman w ap jere ka sa a? Se la grande question. Kòman w ap jere ka a? E Labib mande pou nou rekonsilye youn avèk lòt. Labib mande pou nou pa vin pran sentsèn la youn avèk lòt. Se si Bondye, si li pa t yon Sentespri de gras, gen anpil moun k ap vin apwoche la, paske lè w vin pran sentsèn nan, se di w di orizontalman ou an relasyon avèk frè w la, avèk sè w la. Vètikalman, ou an relasyon avèk Bondye. Epi w ap vin pran ti vè la, ènmi. Pafwa nou youn de lòt, n ap vin pran sentsèn kòm de ènmi. Que dit l'apôtre Paul dans Romains 14, verset 19? E li afime ke nous devons rechercher ce qui contribue à la paix et à l'édification mutuelle. Donc, la réconciliation est la recherche de la paix. Ou konnen gen kretyen anndan legliz, si yo konnen de moun gen yon ti pwoblèm, se pousè dife yo ye. Pouse dife. Pafwa, li pran nan men sa, li bay nan men sa, li pran nan men sa, li bay nan men sa. Y ap pouse dife. Pouse dife. Men, si w se kretyen, se pou w chache, pou rechache lapè. Chache bagay ki kontribiye a lapè. Ou pa ka yon moun k ap pwovoke de bagay konfliktyèl, de konfli. Lè, gen, e kòmsi, bon, gen dwa pa gen sa bò isi a, men e kòmsi gen de kretyen, lè de moun gon pwoblèm, kè yo kontan. Si de sè gon pwoblèm, yo rejwi. M byen di sa, m pa kwè l bò isi a non. Si de frè gon pwoblèm, sa yo rejwi. Si yo aprann ke gon fwaye, si madanm ak mari gon pwoblèm, sa fè yo rejwi, paske fwaye a divize. Men lè w se yon moun konsa, ou kapab di kilès ke w ye. Ou ka di kilès ke w ye, wi. Ou se yon ajan di dyab. Pitit Bondye a pa kab dakò se konfli sèlman, li pran plezi l nan konfli. Li dakò lè gen konfli. Lè de moun, youn pa di lòt bonjou. Mwen m tou di sa nan ministè m, m pap bay de moun ki pa di bonjou sentsèn. Pandan m konnen, e si m pa konnen? Pandan m konnen m pap ba w sentsèn. E m pa bezwen dim ou, m pa bezwen ofrann ou tou legliz la. Lè w rekonsilye avèk frè w la, bagay sa va retounen nòmal. Wi. Donk, la réconciliation est la recherche de la paix. Kretyen an pa dwe, m te di sa talè a deja, pou l ap site konfli. Cherchez toujours à vivre en harmonie avec ceux que vous côtoyez. E swa ke a legliz, nan travay ou, nan fwaye, dans le voisinage, elatriye pou nou se sa yo sèlman. Pafwa, moun nan di, nou pral nan syèl, epi pou nenpòt ti bagay ki pral kòm pèsekisyon, mwen menm, m fini ak entèl. E Labib di, moun ki vle sèvi Bondye pyezman, w ap pèsekite. Kòmsi gen moun ki di pèsekisyon pa pou yo, li pa pou yo. Men ou pral nan syèl. Nan menm ansèyman sou lamontay sa, gon kote Jezi di, e yo va rayi w akoz de mwen. Ou pa konnen menm anndan legliz, si Bondye fè moun an gras, li kapab di de mo plizoumwen, sa sèlman kreye pwoblèm wi. Men, moun k ap kreye pwoblèm nan, li pa konnen ki valè tan moun sa te fè sou po vant li non. E jis moun nan kapab, pou ke moun nan kapab di de mo. Ou pa konnen ki valè tan, konbyen jenou moun sa te kale sou lamontay, non? Si w wè monitè a, langaj ou jan pi klè pase w, sa sèlman ba w pwoblèm. Bon, pou sa w pa pran jenou tou? Pran jenou. Koz se bagay ki pou kreye konfli a. Ki fè ke m wè frè entèl dirije pi byen pase m, li preche pi byen pase m. Se pou m chache gras mwen nan men Bondye. Se pou m chache gras nan men Bondye. Se pou m pran po vant mwen, pou m di m ta renmen menm jan ak frè entèl, paske m renmen jan frè entèl preche a. Ah, tèt chaje, tèt chaje. M te m ale rapid, te m ale rapid, bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Nan men nou. Dayè, Jezi deklare dan lè Beyatitid, Ere se ki pwoki lapè. Ka, ki sa l di? Ka il seron aple fis de Dye. Matye 5, vèsè 9. Ere se ki pwoki lapè, ka il seron aple fis de Dye. Donk, Jezi nous ordonne de rechercher la réconciliation. E li deja 50 la, te m rapid, bon, te m wè sa m ap di sou padon an. Le pardon dans la réconciliation. Si nou gen yon sou-pwen ke nou ap bay, n ap di la nécessité du pardon. Efezyen 4, vèsè 32, te m gade kisa tèks sa di ankò. Efezyen 4, Efezyen 4, vèsè 32 a. Te m gade kisa l di ankò. Mwen, m ka li tout pasaj la nèt, men m te pran sèlman vèsè 32 a. Li di ke, e soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Christ vous a pardonné en Christ. Lè Bondye mande pou nou padone resipwòkman, lè sè a vin kote w, frè a vin kote w, li vin mande w eskiz, padone l. Ou padone m, mwen padone w. Lè konsa, e Bondye pran plezi, lesyèl rejwi, Bondye kontan, lè l wè de pitit li yo rekonsilye. Ò, men ou konnen, lè de moun ènmi, ou konnen ènmi an, ènmi an rejwi? Satan rejwi, wi. Satan kontan. Lè l wè ou pa an pè avèk ou sè, ou pa an pè avèk ou frè ou, Satan kontan, li pran plezi nan sa. Men Bondye pa kontan. Lè w fè sa konsa, ou atriste Sentespri Bondye nan lavi w. Ou pa wè lè w gen yon moun ou pa byen kòm ou lou? Ou lou! E Sentespri Bondye vin, kòm ta di sa, li atriste. Bondye konnen sa tou. E gen moun ki enkonvèti, si tout fwa ta gen yon ti bagay ki te pase antre nou, antre ou menm avèk moun ki enkonvèti a, pafwa ou mèt al kote moun an, ou pale, ou pale, ou pale avè li, moun an gendwa pa, li pa janm vle padone w. Bondye konn sa. Men adiske kè w pa gen anyen mal kont moun sa. Lè w wè moun sa, fò w santi w alèz. Fò kè w, menm lòske, fò w konnen moun nan li menm, li nan tenèb, moun nan nan tenèb, ou menm ou nan lalimyè, ou pa ka aji menm jan avè l. Li menm, si l rayi w, l ap chache touye w, ou menm chache fè l byen. Chache fè l byen. Yon fwa ou gen fòs pou w di l bonjou, di l bonjou, kontinye di l bonjou. Menm lòske l pa reponn, ou fè pati pa w la ou menm. Pa w la ou fè l. Li menm biznis pa li, si l pa vle reponn ou, li nan tenèb. Ou fè pati pa w la, fè l toutotan ke w wè ou gen fòs pou fè l, fè l! M prale rapid paske gen bagay anpil pou m remèt la rapid. Nan Matye 19 vèsè 21 e 22, e kòmsi apot Pyè te poze Jezi kesyon sa a, Konbyen de fwa pou m padone frè m nan? Èske, e kòmsi apot Pyè te panse se sèt fwa? Pandan m fin padone l sèt fwa, m fini avè l, m pa nan afè avè l ankò. Men la repons, repons Jezi te bay la, m toujou ap panse avèk repons sa a. Kisa Jezi di? Jiska 70 fwa sèt fwa. Pou apot Pyè, l panse te sèt fwa sèlman. Men repons Jezi a, m ap toujou ap panse avè l, li di jiska 77 fwa. Pou mwen, men kòm se yon bagay ki san limit. Tankou w kapab padone, padon. Pa di w bouke avèk frè, ou bouke, ou pa kapab ankò. Tanke ou kapab padone, padone. A, e pou moun ki vle al nan syèl, mezanmi. E sa k fè, yo toujou di moun ki pral nan syèl, se sanwont yo ye. Gen bagay ou fè, moun nan pa konn poukisa ou fè l, men pou ou vle al nan syèl, ou vle kenbe relasyon avèk Bondye, ou vin aji kòm yon moun ki sanwont. Pafwa ou konn pral bay yon moun yon lamen, moun nan vire do l, l al fè wout li, menm lamen l pa pran nan men w non. Pafwa, je moun nan yon konsa, ou di moun nan bonjou, l pa okipe w. W ap gade l, l ap gade w wi. Ou di bonjou sè entèl. Bonjou frè entèl. Je l nan je w konsa, li pa di w A, li pa di w B. Lè konsa, ou pral rayi moun nan? Non. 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 Toutotan ou wè w kapab, lè w te depi se wè w kapab, ou wè w gen posiblite pou w di moun nan bonjou, di l bonjou sè entèl. E piga w fè l nan yon moman pou moun nan panse se fawouche w ap fawouche l, se pou w di ak tout fwa, ak tout ou menm, bonjou sè entèl. Si l vle reponn, li reponn. Men ou menm travay pa w la, ou fè l. Ou fè l. Donk, daprè sa nou aprann, donk, e nou konprenon ke cela veut dire qu'il faut toujours pardonner, qu'il faut toujours pardonner. Mesye pa kenbe ti konfli anba anba avèk mwen, donk mwen m nan anbasadè, si m fè nou bagay, pale avè m. M trè trè ouvè. Pale avè m. Pale avè m, mesye. E nan meditasyon m yo, si m ta di w bagay m pa t dwe ditou, pale avè m. Piga mwen lè m pa sou m di w pou mwen w pa reponn. Alò pa gen anbasadè k ap fè m sa, hein. Fò n toujou pale mesye pase m tou konprann sa, m ka ofanse w, ou ka ofanse m. Men se pou n pale. Si m ka pase la m pile pye w, men pa ènmi avè m dèske m pile pye w. Oubyen ou ka wè m nan lari a la, ou voye men ba mwen, sa ou wè m pa voye men ba ou tou, m gen dwa pa wè w. M gen dwa mache la, mache la pandan se nan m lwen, m gen dwa pa wè w. Men pa fè m ènmi pou sa, konnen ke se wè m pa wè w, e pale avè m. Ou di, sèvitè, a m te wè w nan lari a, m voye men ba ou, a, m ap di monchè, m pa t wè w vre non papa. Men se pou nou pale ansanm. Ke Bondye beni nou, m ap kenbe pwomès mwen, li 8 è 36, donk n ap fè plas e rapid, e avèk pastè, donk ki va tèmine pou nou a la glwa. Que le Seigneur vous bénisse. Bondye beni nou. Nou di Bondye mèsi pou mesaj pawòl li. Antanke kretyen, nou pa dwe gen konfli nan mitan nou. Nou konnen gen yon advèsè ki bon pou sa. Li toujou ap simen zizani nan mitan nou. E pafwa gen de bagay ki fè moun fache, w ap mande, kisa sa ye la? Li rann tout moun vin kretyen rechinya. Moun nan te bezwen kriye, je w tonbe nan je l, epi li di w, ou fè l kichòy. Amèn.